Nou tout k ap suiv nou un peu partout à travers le monde, nou te kapab di. Nou konnen non pa nou se Doktè Gabo de IFSI USA. E nou konnen IFSI se sa nou rele enstiti ki la pou bay sèvis a imigran nan Ozetazini an jeneral, men osi nou travay avèk diferan peyi tèlke Ayiti e menm peyi ki nan Amerik Santral e Amerik di Sid. Nou travay un peu partout avèk moun pou n kapab ede imigran kapab entegre yo totalman nan Etazini. Se djòb sa ke nou fè, se djòb dentegrasyon. E kòm pou nou, pou ou menm ki toujou ap swiv nou nan social media, ou kapab wè ke ces derniers temps, pa gen poz ditou, se back to back, ki bò ke n ap reponn a lapèl, paske aktyèlman la, yo konsidere nan Etazini ke gon kriz. Gon kriz paske tèlman gen anpil imigran k ap vini e malerezman pa gen anpil preparasyon pou resevwa yo. N ap pale de preparasyon sitou o nivo de kesyon kay. Kesyon kay la poze anpil pwoblèm paske aktyèlman la, kote nou ye nou menm nan eta ke nou rele Massachusetts lan, aktyèlman la, se gwo tèt chaje paske pwoblèm kay la rete yon gwo pwoblèm. Donk nou prale ba ou kèk update sou dosye imigrasyon an jeneral, men osi sou kesyon pwogram ke nou tout rele CHNV ou ankò pwogram Biden nan, oubyen ou gen pwogram imanitè la, nou pral ba w kèk ti update. Men avan, nou vle dabò ede nou konprann semèn ki sot pase an la, kòman ke l te ye, kisa k te genyen de manyè trè distenge nan Etazini an jeneral, e osi an pale w de yon gwo evènman k ap pase demen, si Dye ve, ki atravè lemond genyen yon evènman ke yo rele Giving Tuesday, ke nou ta bezwen fè yon ti pale avèk ou de sa avan ke nou antre dirèkteman nan pwogram Biden nan. Paske m konnen tout moun, depi yo wè Doktè Gabo, se Biden, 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 Biden. Premyèman, semèn ki te pase an la, Ozetazini, se semèn ke nou rele Thanksgiving. Kòm mwen di, gen de moun ki rele semèn sa semèn aksyon de gras, yo, se moman pou ke fanmi reyini ansanm, yo manje, e youn nan bagay ki fè pati de fèt la, se kodenn ou ankò turkey. So, kèlkeswa kote w pase, gen distribisyon de dend, distribisyon de turkey, n a va vini yon lòt lè pou nou ba w istwa pou ki rezon se konsa fèt la ye. Men, e pou nou menm espesyalman ki fèk antre nan peyi a, li enpòtan pou nou te konprann ke youn nan pi gwo fèt ki genyen Ozetazini, se sa ke yo rele fèt Thanksgiving lan oubyen fèt d'action de grâce lan. E se youn nan fèt ki bò ke, e prèske nou te kapab di 70 pousan, si pa plis, magazen fèmen. Paske tout moun ap vwayaje anpil, tout moun ap monte desann, paske se moman pou ke yo manje antre youn ak lòt, e se moman tou ke yo pran, yo mete apa pou yo di youn lòt konbyen yo renmen youn lòt, konbyen yo apresye youn lòt, e osi pou yo di Bondye mèsi pou gras ke Bondye fè. Toutswit apre Thanksgiving lan, ki se yon jedi, an jeneral, e genyen sa k rele Black Friday. Black Friday ankò, se jis pou ou menm ki fèk vin nan peyi a pou ka konprann, se vandredi ki vini aprè jedi an. Vandredi sa a, prèske tout store yo atravè Etazini, yo genyen sa k rele sale, yo genyen sa k rele rabè. Sa vle di ke ou te gen dwa konn achte yon bagay a 100 dola, epi nan Black Friday ou jwenn li 50 dola. Se ankò anpil mouvman ki fèt nan Etazini nan epòk mwa de novanm dènye, pratikman jedi di mwa, se Thanksgiving, epi vandredi, ou jwenn moun alinye nan tout store, gen moun ki ale depi a minui pou yo tann, pou yo kapab achte sa yo bezwen an on Friday. E dèfwa gen moun ki konn pèdi lavi yo tou, paske yo pral dèyè bon deal, epi yo pa ka jwenn li paske moun ap pouse yo. Mentnan, aprè vandredi sa a ke nou rele Black Friday a, yon lòt evènman ki vini, se sa k rele Tuesday, Giving Tuesday. Giving Tuesday a se madi. Madi, se jou ankò atravè Etazini, tout òganizasyon ki nan travay menm jan avèk nou yo, k ap ede moun, ki nan travay sosyal, ki nan lekòl, kèlkeswa yo tout, y ap fè sa k rele fundraising. Y ap fè kolèk de fon, leve de fon. E tout moun, paske yo soti nan Thanksgiving lan, yo tonbe nan Black Friday an, so madi sa a k ap vini an, demen si Dye ve, tout moun ta sipoze ap fè donasyon. kòman di donation, y ap bay ofran, y ap sipòte òganizasyon avèk lajan. Donk, IFSI genyen tou paj li, w ap wè l make Giving Tuesday ki nan tout social media. Ou menm k ap swiv, k ap tande nou, ki toujou benefisye de sèvis ke IFSI, se bon ti moman pou pran yon ti tan pou di mezanmi, m ap fè yon ti bagay, m ap fè yon donation. E lè y ap fè, ki mo ki pou donation? Gon lòt mo pou donation, e don, don, y ap fè don, trè byen. So, lè yo fè don, e pa bliye don an pa bezwen yon pakèt lajan. Gen de moun, se 5 dola sèlman ke yo bay, gen de moun ki bay 10, gen de moun ki bay 50, 100, etsetera. Men sa k enpòtan se nonb de moun ki bay la. Pa egzanp la, trè, trè, trè enpòtan dèfwa, lè nou fè live yo, nou wè gen anpil moun k ap swiv live yo. Moun yo swiv live yo isi, Ozetazini, yo swiv li ann Ayiti, yo swiv li menm mwen Larisi, gen moun k ap swiv, moun ki nan Amerik Santral la, Amerik di Sid, yo tout ap swiv live lan. So, ou imajine w si omwen nou chak te di tèt nou n ap bay yon don de 5 dola a IFSI, e ke nou te gen 100 000 moun ki bay 5 dola, sa t ap fè 500 000 dola, ki t ap ede nou anpil, spesyalman avèk kriz de kay ki genyen aktyèlman la, ki bon n ap batay pou n jwenn kote pou n met moun yo, kote pou n ba yo manje, kote pou nou ba yo rad, soulye, etsetera. Epi pou nou bay tout sèvis ke w konnen, depi se ranpli fòm pou kat sante piblik, kat pou yo jwenn aksè a sèvis sosyal, kat pou yo jwenn travay yo, e enskri yo nan kou danglè, kou computer, fè pwogram pou timoun yo nan after school program, mizik, kèlkeswa sèvis lan ou konnen an, IFSI gen sa k rele yon One Stop Service Center. One Stop Service Center a vle di, depi imigran an vini lakay nou, nou fè tout sa w konnen ke l te kapab bezwen. Sa vle di ke nou vle voye envitasyon sa a nou tout pou ke nou pataje lyen ke nou mete nan Facebook lan. Si nou chak ki la nou pran desizyon n ap pataje lyen avèk yon 10 zanmi nou, 20 zanmi nou, anvan ke nou rive, w ap wè gen anpil moun ki bay yon don a IFSI, ki pèmèt ke IFSI kapab fè travay la. Paske òganizasyon tankou nou yo, se òganizasyon ki depann anpil de sipò, oke, e finansye de moun k ap pran sèvis oubyen de moun ki otou de nou menm. So, jodi an, pou la premyè fwa, nou, piske se yon gwo evènman k ap fèt atravè lemond, toupatou moun, si w al gade nan tout social media yo, w ap wè make Giving Tuesday, Giving Tuesday, sa vle di ke mardi sa a, se mardi ke yo mete apa pou ke tout moun kapab fè yon don. Donk nou espere ke pou tout moun ki renmen IFSI yo, ki tout moun ki toujou ap konplimante IFSI yo, ke non sèlman n ap bay, epi n ap envite lòt moun. M ta renmen wè ke tout paj nou, e antre jodi a e demen, nou mete link IFSI an pou ke nou kapab jwenn anpil, anpil don ki pou pèmèt ke nou kapab fè travay sa. Paske travay la anpil, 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 anpil. Mentnan, an nou vire sou youn nan sijè m konnen ke trè enpòtan, trè enpòtan pou nou. Pandan ke nou mete anons live la, gon pakèt moun ki di, oh, pwogram sa la toujou, oh, pwogram sa la toujou. Fòk nou di w wi, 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 pwogram nan la toujou. Jodi a, nou te gen done ki, an tèm de nonb de moun ki rantre nan pwogram nan, depi pwogram nan kòmanse jiska mwa doktòb la la ki sot pase an la. Se pou m te di nou ankò ke wi, pwogram nan e mache. Epi yè, e te yè, non, samdi, samdi, pandan ke nou te la, nou t ap resevwa konpatriyòt nou yo, anpil ladan yo, kòm mwen di w, yo pa gen kay, e se youn nan pi gwo pwoblèm nou genyen. Epi nou te gen yon gwoup ki te parèt nan ofis nou, epi ki t ap mande èske nou ouvri. Lè nou mande kiyès yo ye, yo fè nou konnen ke yo pami moun ki te ranpli aplikasyon yo le 27 janvye. Tande wi, yo te ranpli pou yo menm le 27 janvye. Finalman, yo rantre e samdi a yo te la avèk nou, yo twa, se yon fanmi de twa, yo rantre epi yo vin avèk nou. Se pou m di nou kisa, nou menm ki la k ap tann janvye, fevriye, mas, kèlkeswa lè w ap tann nan, mwen vle di w pa dekouraje, paske tanke pwogram nan poko fèmen, gen espwa. E lòt pwoblèm ki gen ankò, se ke gen anpil moun, yo tèlman dekouraje, yo pa menm al tcheke imèl yo. Yè ankò, yon moun voye yon imèl ban nou, li di n konsa ke li resevwa imèl lan, pa yè non, samdi, li resevwa imèl la, men li pa konn egzakteman sa imèl la di. Lè nou gade imèl la, depi le 27 octobre, yo voye imèl ba moun nan pou yo di yes, li jwenn konfimasyon avèk tout nimewo access code li pou l al ranpli aplikasyon pou l ka jwenn otorizasyon de vwayaj, li pa menm konnen si ke imèl la te vini. Se pou m di nou kisa, gen anpil moun ki la, k ap swiv mwen la, ki pa janm tcheke imèl yo, tou senpleman paske yo panse ke pwogram nan kanpe. Mwen vle di yo ankò ke non, pwogram nan pa kanpe, e si te gen yon moun ki te ranpli pou ou, li enpòtan pou ke ou toujou ap tcheke imèl ou pou wè si wi ou non ke yo voye yon lèt ba ou. Ou di mwen, depi w gen nimewo ou, kòd la, ou konprann, paske depi reçu an, depi w gen yon nimewo reçu an, ou konnen ke ou kapab ale nan USCIS website lan, nan website USCIS lan, epi ou kapab tcheke, ou annik antre nimewo kòd lan, epi ou kapab wè si wi ou non yo voye lèt ba ou. Sa vle di ke si ou pa tcheke email ou, at least gen, make sure ke w gen nimewo reçu an pou al tcheke. Paske m pral pataje kèk nimewo avèk nou la, ki montre gen anpil moun ke yo deja voye lèt pou yo, men ki pa fè swivi an. Se sa ke mwen di nou, se bagay sa ki toujou di an, nou tann, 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 nou chofe, chofe, epi yon sèl kou, nou frèt, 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 epi nou pa fè anyen. Pandan se tan, se nan peryòd ou frèt lan, epi se lè sa bagay yo ap mache. Mwen di yo, moun janvye yo still ap antre samdi an, ok, 27 janvye, epi finalman, li rantre vandredi, li vin wè nou nan ofis lan samdi. Donk, mwen pa vle pou ap kite dekourajman fè ke w pa tcheke email ou, fè ke w pa fè anyen, epi nou toujou di w, sa dekourajman ap fè pou ou? Dekourajman p ap fè anyen pou ou, dekourajman se pòt sèlman l ap fèmen pou ou. Lè w rete avèk yon panse pozitif, ou di, you know what, m deja ladan l deja, m ap tann. Si l vini, mwen di Bondye mèsi, si l pa vini, m di Bondye mèsi tou, men ou pa dekouraje. Paske lè w dekouraje, ou p ap fè anyen. Donk, anpil moun resevwa lèt, men yo pa menm konnen, yo pa menm al tcheke. M ap ba w rezon ki fè m di w sa. Lè nou gade nonb yo, ok, de tou lè 4 peyi, nou konnen gen 4 peyi ki nan pwogram nan. Nou konnen se Kiba, Ayiti, Nikaragwa avèk Venezyela, pa vre? An nou gade number yo pou nou wè kote nou ye pa rapò avèk lòt peyi yo. Nou pran Kiba. Kiba genyen resevwa moun ki resevwa otorizasyon pou yo vwayaje oubyen konfimasyon, nonb lan 57 243. Ok, Cuba, 57 243 resevwa yon lèt ki di ke yes, yo konfime yo. Nan 57 243 a, 55 568 deja vwayaje. Ok, tande byen wi, m ap ba nou nonb yo, se pou m montre kibò ke nou tonbe nan yon twou la Ayiti, ke m pa ta renmen nou ret ladan l, paske nou pa ka fè tout travay di sa, epi apre sa pou n gade, pou ke travay lan ap tonbe nan twou pou granmesi. Ayiti genyen 107 697 lèt denvitasyon ou di mwen de konfimasyon ki ale an Ayiti. 107 697. E pou mwen di w, se pou la premyè fwa nan domèn imigrasyon ke Ayiti pran devan tout lòt peyi yo. Mwen di w Kiba, 57 000, tandiske Ayiti, 107 697. Lan 107 697 la, nou konn konbyen moun ki rantre nan peyi an? 99 100. 99 110, padon. 99 110. So, si w pran eka antre Kiba, 57 a 55, eka la pratikman de 2000. Men si w pran eka antre Ayiti, 107 avèk 99, eka la prèske 8000 moun ki either ke yo resevwa lèt la ki poko janm al tcheke l, ou di mwen ki still ap batay avèk CBP One, ou di mwen ki gen yon pwoblèm kèlkonk ke yo pa ka rive rezoud li, ki fè ke yo pa vwayaje. Donk nou gen twòp moun an Ayiti k ap tann. An nou pran Nikaragwa. Nikaragwa resevwa 48 840 envitasyon oubyen lèt de konfimasyon. Nan 48 840 lan, 43 267 deja rantre nan peyi an. E Venezuela li menm menm, 77 021, e nan 77 021 an, gen 71 801. So, lè w gade eka antre moun ke yo voye envitasyon ki ta sipoze al fè CBP One yo pou yo rantre, lè w gade Ayiti gen pli gran eka. Paske nou pran pou Kiba, yon eka de 2000, nou pran pou Nikaragwa, yon eka de prè de 5000, nou pran pou Venezuela tou ki gen yon gwo eka prè de 6000, men Ayiti gen yon eka prè de 8000. Sa nou vle di pa la, nou vle di gen twòp ka ki rete chita ke pou yn rezon ou yon lòt nou dekouraje, nou pa al tcheke imèl nou, ou di mwen nou pa kenbe la ap rele USCIS pou ranje pwoblèm nou yo. Ak de tanzantan USCIS ap fè pwogrè nan website yo an, ki pou pèmèt ke gen yon seri de chanjman ou pa bezwen rele yo kapab al fè yo dirèkteman. Pa egzanp, aktyèlman la, si w gen chanjman dadrès oubyen si w gen chanjman imèl, anndan website la ou kapab ale dirèkteman. Pa bliye, nan USCIS la, depi w kreye account lan, gen sa k rele yon inbox. Nan inbox la, ou kapab voye mesaj bay USCIS dirèkteman pou fè konnen egzakteman ke w gen yon pwoblèm. E nou toujou di w, lè se ka de family separation. Sa nou rele family separation an, se lè, pa egzanp, manman, papa, pitit ap vwayaje. Manman an pa jwenn, timoun nan pa jwenn. Ou di mwen, timoun nan jwenn, manman an pa jwenn. So, nan ka sa yo, nou toujou di w, ou mèt fè nou konnen, malgre ke fòk mwen di klèman ke sètansi, yo tèlman okipe avèk rapidite ke yo te konn reponn a rekèt sa yo, yo pa reponn nou menm jan. Se sa ke nou toujou di w, fò ou menm tou, ki sponsor ki pa bò isi, menm ou menm ki an Ayiti, nou konnen aktyèlman avèk entènèt, menm kèlkeswa kote w ye, ou kapab rele USCIS, fò n toujou ap rele, fò n toujou ap ekri pou ke nou kapab update enfòmasyon nou, pou ke nou pa pèdi tout moun sa yo, prè de 8000 moun ki deja resevwa konfimasyon, men ki jiskaprezan poko ka vwayaje pou une raison ou une autre. Lòt pwoblèm ke nou vle di, se ke nou wè nou la, nou an mwa de novanm, nou sonje m te eksplike nou ke genyen sa k rele jijman kont pwogram nan. E yo te sipoze kanpe pwogram nan depi an septanm. So, jiskaprezan la a, pandan n ap pran woulib, nou an novanm, n ap priye pou ke yo ka kontinye pouse, pouse an desanm, pwobableman an janvye. Se sa ke nou toujou di w ke kèlkeswa sikonstans lan, si ou menm ou isi, ou gen mwayen pou w sponsor yon moun an Ayiti, pa neglije fè sa, you never know. Ou pa janm konnen. Paske gen de moun ki ranpli semèn dènyè epi otomatikman yo jwenn konfimasyon. Sa vle di ke se yon pwogram ki pèmèt ke moun pa oblije al pase mizè nan Brezil, yo pa oblije pase mizè nan Chili, yo ka vini dirèkteman de Ayiti vè isi, donk nou ankouraje yo. Lòt ankourajman ke nou vle bay a tout moun, sitou k ap viv Ozetazini, se sipò nou, tanpri, a moun sa yo k ap antre a. Spesyalman kounye a, ke n ap antre nan sa k rele winter, pou nou menm ki nan nò la, ok, de Boston, tout New England nan, New York, Chicago, tout peyi sa yo, nan mwa sa yo, nou konnen ke se mwa ki fè fredi anpil. Donk, lè fanmi yo rantre, kesyon de kote pou yo dòmi an ekstrèmeman enpòtan. Nou jwenn anpil ka ki bò ke moun yo rantre epi aprè 2 3 jou ke yo di nou moun ki te resevwa yo a di yo pap ka resevwa yo ankò, yo mete yo deyò. Lè w mete yo deyò, sa sa fè? Sa vin fè ke leta vin reyalize ke sa yo te vle fè a, bi ke yo te bezwen reyalize nan pwogram nan pa rive mache. Paske sa k fè yo fè pwogram sa, se pou moun nan ka gen yon sponsor, pou ke sponsor a kapab aksepte pou moun nan rete lakay li. Lè m di sponsor a, m toujou di nou, li pa oblije se moun ki fil papye a non, men se yon moun ki la, ki dakò pou l resevwa moun nan pou moun kapab ret lakay li. Donk, lè ke w mete l deyò, sa vin fè leta vin reyalize ke travay la pa ma, e pwogram nan pa mache paske gen twòp moun ki rantre nan pwogram nan sou baz yon sponsor epi ki nan lari. Yo p ap vin mete w nan prizon paske moun nan lari, yo p ap vin swiv, pouswiv ou. Sepandan, pou ke pwogram nan ka mache, li enpòtan pou nou montre ke moun yo gen yon espas pou yo rete. Aktyèlman la, se youn nan pi gwo kriz ke n ap travèse, pa sèlman nan leta kote nou ye a, men un peu partout à travers les États-Unis, pwogram de lojman an se yon bagay ki ekstrèmeman grav. Se sa ke nou mande w ou menm ki gen mwayen, ou gen yon chanm, ou gen yon basement, kèlkeswa sa w genyen an, ou gen kay de vakans, ou pa al ladan l, se yon fwa sèlman, ou kapab ede ouvri pòt la pou ou bay yon konpatriyòt rete, tanpri fè sa. Paske aktyèlman la, Ayisyen yo se yo menm ki an majorite deyò a nan lari a, nan fredi a. Donk, se sa k fè n ap bezwen anpil èd ou, n ap bezwen kowoperasyon. E ou menm ki antre nan pwogram nan, ki jwenn yon kote, ki bò ke w ka abite, ou jwenn yon chanm, kèlkeswa jan chanm nan te ye, ke se yon ti twou, ke l te yon gwo chanm, kèlkeswa sa l ye a, tanpri, Kowopere avèk sponsor a. Kowopere avèk moun sa ki ba w chanm nan. Paske chanm pa bò isi se yon gwo pwoblèm. Tanke w poko ap travay pou ke w ap lwe pwòp kay ou pou gen kle ou, mwen di w si yon moun ba w yon chanm pou w abite se yon gwo koze li ye. Pa fè kont avèk moun nan pou granmesi. Pa leve, fè kòlè, kite chanm nan. Paske lè w leve ou fè kòlè kite chanm nan, nan tan sa a, ou pral mete tèt ou nan pwoblèm paske w ap nan lari. Kounye a, eta a pa vle, leta de Massachusetts pa vle ouvri pòt, pa vle ba moun kay ankò. Lontan yo te konn mete nan yon otèl, kounye a yo kanpe otèl la. Se sa k fè, n ap konte sou patisipasyon tout nou menm ki se dè sitwayen konsekan, spesyalman nou menm ki nan legliz, ok, ki gen espas, n ap konte sou ou pou di nou rele nou, di nou konsa ke ou gon chanm, ou gon basement, nenpòt sa l ye a, ou genyen l. Men ou menm ki deja nan yon chanm, pa kite l, pa kite l, pa kite l. Se pi gwo erè. Tann ke ou fin jwenn pèmi de travay ou, ou jwenn yon djòb, e lè w fin jwenn djòb la, ou gen mwayen pou al lwe yon chanm, then ou ka kite. Men si w kite pandan w poko gen anyen an, ou di w pral nan lari a, w ap regrèt li amèrman, paske rete nan lari a, sitou nan fredi an, dans la soirée, li pa dous ditou. Se sa k fè nou di w, kenbe amoni avèk moun ki resevwa w yo. Fè tout sa k posib fè kè yo kontan, pa ba yo degou, pa dekouraje yo, paske lè w fè sa, li p ap bon pou ou, paske si moun nan fè kòlè, li mete w nan lari an, mwen vle di w kounye a se yon gwo kriz, pa gen kay. Sa vle di ke ou pa ka fè kite moun mete w deyò nan lari. E ou menm ki sponsor, tanpri, Pran ti pasyans avè yo pou mwen. Ou konnen ke l pa fasil. Yo vin, yo fèk vin nan yon peyi, yo poko konprann tout sistèm nan trè byen. Pran yon ti pasyans. Menm lòske y ap ba w move jan, pa kouri lage yo nan lari a. Paske m pa ta renmen ke aprè tout efò w fè pou yo vini, epi aprè sa pou w tande gen yon bagay rive yo, se paske w te lage yo nan lari a. Tanpri, tanpri, se moman nou bezwen la men dan la men pou ke nou kapab rive ede kominote an al travay, jwenn kote pou yo rete, etsetera. Lòt bagay ke nou vle di, Mezanmi m toujou di nou, lè ke nou vin nan peyi sa, peyi sa gen lwa l, peyi sa gen règleman l. Gen yon seri de bagay ou te konn fè an Ayiti ke malerezman ou pa ka fè l nan peyi sa. Paske jan lwa peyi isi an fèt, li pa menm jan avèk lwa an Ayiti. Youn nan pi gwo pwoblèm ke m genyen aktyèlman la avèk fanmiy mwen yo, se kesyon de sa ke nou rele domestik, vyolans domestik. Vyolans domestik nan vle di kisa? Se lè gason ap batay ak fi, fi ap batay ak gason, youn ap tire kouto sou lòt, etsetera, etsetera. Mezanmi, Bondye papa m nan m pa konn sa pou m di. Pa bor isi, ou pa leve men sou moun. Gason pa leve men sou fi, fi pa leve men sou gason. Menm timoun yo, lè w ap disipline yo gon fason pou disipline yo. Nou wè anpil paran vin ak timoun yo epi nan piblik, y ap annik pran men, yo pran zèl sapat, bagay sa yo pa fèt nan peyi sa. Gon mesye avan yè ki tap nou tap pale, li di wi, se sa fi yo konnen wi, se sa ki ap fè tout chèlbè sa avèk gason yo. Mwen konprann ke pwobableman gen kèk fi ki gen dwa vle abize sistèm nan. Sepandan ou menm ki gason, si m te ou menm, ou wè fi ap ba w pwoblèm, fè yon ti soti, al nan lari, al fè yon ti mache, respire in, out, epi pou kite kòlè a pase, chache yon gwo balon, epi kòmanse frape balon an, ok, pou retire estrès yo, men pa pase kòlè a sou madanm nan. Semèn sa sèlman, konbyen ka darestasyon pou y ap rele nou, pou yo di nou konsa ke moun sa bezwen 1500 dola pou yo lage l, sa bezwen 2000 dola. Nou pa ka al peye pou yo lage moun ki nan prizon akoz de ou bat madanm ou, oubyen madanm akoz ke w leve men w sou mesye. Paske lwa a pou nou, lwa a pou nou tou lè de. Li pou gason yo, li pou fi yo tou. Sa pa vle di ke paske se fi ou ye, yo p ap mete w nan prizon. Si w leve w agrese gason an, yo jwenn ke w agrese l, y ap mete w nan prizon. Men, mesye m yo sitou, paske trè souvan, nan ka pa bò isi, yo jwenn plis gason ki ap bat madanm ke madanm ki bat gason. Tanpri mesye m yo, ou kite peyi w pou move sitiyasyon, bagay yo pa bon. Ou rive isi, ou vle asire w yon avenir meilleur. Depi w tonbe nan bat moun, yo mete w nan prizon, kounye a, ou genyen sa k rele yon record. E E avèk record sa, nenpòt ti vyolasyon ke w fè, yo ka itilize l pou yo depòte w. Menm travay, lè pou w al travay, si w al mete nan tèt, nan record la, ke w te genyen, ou te bat moun, pa mande Bondye si yo mete mo kriminèl la, ke ak ou te fè a, sitou pou moun k ap rale kouto youn sou lòt, ke ak ou fè a se yon ak kriminèl, guess what? Pou w travay se yon tèt chaje paske depi w pral fè travay yo pral fè yon sa k rele background check sou ou. Lè yo fè background check la, yo wè w te komèt yon krim, guess what? Yo p ap ba w travay la. Sa vle di ke w pa gen okenn enterè pou w al mete tèt ou nan yon sitiyasyon ki ba w pou polis oblije entèveni, pou oblije ale pou yo arete w paske ou leve men sou gason oubyen gason paske w leve men sou li oubyen manman paske w kale timoun yo. Nou konnen moman w ap viv lan isi, espesyalman moun ki isi yo, se yon moman ki gen anpil strès. M konnen nou strese, nou pa gen kote pou nou rete, n ap mache adwat, n ap mache agoch, nou konnen ke bagay yo pa fasil. Sepandan, nou pa ka itilize strès lan pou nou pase l sou timoun yo. Dènyèman, m wè ke kèk paran, lè m di w sa, yo tèlman, yo bouke, yo fatige, nou konprann sa. Epi se pa w pou timoun nan. Pa bò isi lè w fè l, yo di w ke ou abize timoun nan. Chak bagay sa yo gen yon langaj. E langaj yo asosye avèk lwa, e lwa yo asosye avèk enplikasyon, e lè w tonbe anba yo, si w pa gen avoka, afè w pa bon. So, nou ta vle enplore w, tanpri, tanpri, sispann kesyon batay, sispann kesyon rale kouto, sispann kesyon kraze, brize, paske kounye a nou vini la, se degaje pou n degaje nou, pou n wè kòman èske n kapab planifye avenir nou pou n kapab gen yon meyè avenir. Nou pa gen rezon pou n ap mete tèt nou nan tèt chaje. Donk se tout sa yo m kwè ke e mwen poko gen okenn update sou family reunification nan, e sa ke m poko ba nou li. Hopefully nan semèn nan la a, nou genyen pou n ta genyen kèk rankont avèk gwo ofisyèl yo pou yo di nou aprè 5500 lèt ke yo te voye pou family reunification nan, konbyen kounye a ki rantre deja e konbyen ke yo pral voye ankò, nou poko genyen done sa yo, lè nou genyen yo n ap retounen avèk ou. Men ankò yon fwa frè m a sè m yo, se yon moman ki reyèlman difisil pou nou tout, non sèlman Ayiti, nou wè sa k ap pase an Ayiti, sou jenou, pa bò isi, ou fin pase mizè ou rantre isi epi ou still ap pase mizè. Nou konnen bagay yo pa fasil. Sepandan, avèk pasyans, avèk anpil priyè, avèk anpil pèseverans, avèk yon espri pozitif pou di kote w ye an e pa la w ap rete. Paske se youn nan bagay m toujou vle fè nou konnen. Kote w ye jodi a se pa la w ap rete. Yes, bagay yo pa fasil kounye a, men avèk efò ke w pral fè pou kòmanse travay, w al lekòl, ou pran anglè a, lòt semèn w ap wè se yon lòt bagay. Se sa m ta renmen w kenbe nan tèt ou. Kenbe yon espri pozitif, yon espri konstriktif pou w konnen ke yes, bagay yo difisil jodi a, men yo p ap rete jan yo ye a. An nou rete kenbe men fèm youn avèk lòt, sipòte youn lòt, e konsa n a va wè ke bagay yo kapab chanje. Nou pa konnen si gen kesyon, paske nou pale anpil jodi a. Mèsi anpil. E kesyon moun yo genyen, y ap mande si w ka fè yon survey pou konnen kòman yo kapab ede yo nan reyinifikasyon pwogram nan. Paske gen anpil moun, yo reponn youn, yo pa reponn lòt, yo pa konn kisa pou yo fè, ou di mwens yo kòmanse voye otorizasyon pou yo, men yo pa kapab fè pwosesis la. Donk, kisa w ka fè pou yo? Èske w ka retwouve yo epi pote doleyans yo bay otorite nesesè yo? Nou deja voye pwoblèm sa a. Kòm mwen di w malerezman uscis reyèlman debòde avèk tout flo, paske pa bliye moun yo p ap sòti sèlman de Ayiti, tout fwontyè la, m bliye ban nou number yo, de moun ki schedule randevou atravè fwontyè la, yo gen 324 mil moun nan CBP One, moun ki otou de tout fwontyè la, yo gen prè de 324 mil moun k ap tann randevou, ki pran randevou ke y ap tann, e ladan yo, yo deja reponn prè de 55 mil moun ke yo deja reponn. Sa vle di ke yo debòde. Nou ekri yo depi semèn dènyè pou nou mande kòman èske nou kapab chita pou nou konprann pwosesis de familifikasyon an pi byen, pou nou wè pou ki rezon yon moun resevwa lòt la pa resevwa l, e gen moun yo kòmanse pwosesis lan epi l kanpe nan wout. Nou voye tout doleyans sa yo ale, malerezman nou poko ka jwenn yon reyinyon. Osito ke nou jwenn li, n ap pran l. Epi, lè nou gen yon ti tan, paske kòm mwen di w, E tach la pa fasil. Lè nou wè m pa parèt, se pa paske m pa ta vle parèt, se paske nou prèske pa gen kote pou nou chita. Se maten, midi, swa, pou n ap reyini avèk tout otorite w konnen, ke se nan vil Boston avèk majistra, ke se avèk senatè yo, depite yo, ke se avèk gouvènè, ke se avèk menm vis prezidan. Nou oblije ap rankontre tout lajounen avèk moun sa yo pou nou fè konprann ka ayisyen nan Etazini e kòman èske yo kapab ede yo. Se sa k fè bagay yo tèlman anpil ki fè ke w pa wè nou vin souvan. Men se travay n ap travay darachpye. Aktyèlman la a, nou genyen yon gwo kanpay ki bò ke pou kesyon travay, work authorization, pou ou menm ki nan leta de Massachusetts, nou genyen avèk USCIS, nou genyen avèk Department of Homeland Security. Depi semèn dènyè, chak jou yo vini avèk tout machin yo pou yo fè fingerprint lan sur place pou moun yo avèk eta de Massachusetts la pou n ka ede. So, se travay n ap travay pou nou wè si nou te kapab fè bagay yo mache pi rapid pou ou, se sa k fè w pa wè nou souvan. Men, n ap travay, n ap tann, osito ke yo ban nou randevou pou family reunification an, n ap fè w konnen. E gen moun k ap poze kesyon ki di gen plizyè kote nan Florid, nan New Jersey, Indiana, e yo pa jwenn èd. Kòman isi ka fè pou ede yo nan diferan eta ke yo ye, kote yo pa konn ki kote pou y ale pou yo jwenn sipò? So, youn nan bagay ke nou te mande, nou te mande l depi le départ a tout moun sa yo ki nan zòn sa yo, idantifye yon òganizasyon oubyen yon gwoup de moun ki prè. Paske youn nan bagay ke IFSI fè ki mache anpil anpil, se ba moun training pou ke yo kapab replike modèl la kèlkeswa kote yo ye. Sa vle di ke depi w ka idantifye yon òganizasyon oubyen yon gwoup de moun, nou pa gen pwoblèm ditou pou nou ba w tout sa w bezwen pou ke w kapab ede moun yo. Paske tout fòm yo ke nou itilize anpil fwa, yo deja online. Sa vle di ke eksepte pa egzanp domèn asirans sante, chak eta genyen fason pa yo, men anpil bagay yo ke nou fè isi, ou menm ou kapab fè l tou. Depi ou vle ke ou wè de twa lidè, ou wè yon òganizasyon ki nan zòn ou an, oubyen yon legliz ki nan zòn ou an, ki ta vle anbake nan menm travay sa, fè nou konnen, konekte nou avèk yo, paske se sa nou fè. Nou vwayaje un peu partout, n ale, n al rankontre avèk lòt lidè yo, pou n kapab montre yo kòman pou yo ede lòt Ayisyen. Paske nou konnen gen anpil Ayisyen nan anpil lòt leta k ap soufri, malerezman paske pa gen moun ki pou ede yo. Men nou prè pou nou al jwenn ou, nou prè pou n kolabore avèk ou, dans la mesure ke ou vin jwenn avèk nou pou nou kapab fè sa. Pa gen okenn kesyon ankò. Ankò yn fwa pa bliye mwen di nou demen se sak rele Giving Tuesday. E m kontan lè nou tout ap pataje paske e m ta renmen ke nou pataje anpil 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 videyo sa paske sitou pou 8000 moun sa yo kap ki genyen e resevwa deja nòt yo epi ki poko janm e al tcheke email yo, m ta renmen w pataje e pou moun ki dekouraje yo pou yo konnen ke yes, yes, yes pwogram nan ap mache, donk m ta renmen ke w pataje pou ke tout moun kapab jwenn li, men sitou pataje link ke nou voye pou nou resevwa don demen si Dye ve. Nou ta renmen nan tout òganizasyon ki ap patisipe nan pwogram nan kanpay sa a ki rele Giving Tuesday a, nou ta renmen wè IFSI number one. E guess what? IFSI ka number one si ou menm k ap tande nou an, ou mete link lan sou paj ou nan Facebook ou, epi ou rele de twa zanmi pou di yo, menm si w pa bay anpil, bay piti pa Bay piti pa chich. Bay piti pa chich, menm si w pa bay anpil, an nou bay yon ti bagay nan IFSI pou nou montre IFSI ke nou renmen l. E lè w bay a IFSI, guess what? Kontribisyon w lan ale dirèkteman a ede konpatriyòt nou yo, a etann travay la un peu partout à travers les États-Unis pou nou ede. So, rele frè w, moun ki isi, rele sè w, di, tanpri, voye yon ti donation pou IFSI. Nou ta renmen ke lè nou retounen nan mèkredi, pou nou di w men konbyen kòb IFSI resevwa paske ou menm ou te ede nou. Ankò yon fwa, bay piti pa chich, ke l 5 dola, ke l 10 dola, l ap ede, spesyalman nan moman sa a ki bò kriz lan reyèlman, reyèlman grav nan peyi a. Merci beaucoup, à très bientôt.